Libète, egalite, fratènite, repiblik, Asma Haitian Association of Saint-Martin. Se pa yon diskou, se yon ultimatum. Asma Haitian Association of Saint-Martin ap prezante n Fwi otantik Haitian soup joumou, dimanch premye janvye, à l'occasion de la fête indépendance d'Haïti, à partir de 10 è AM jiska 3 è de l'après-midi, nan Wyfold Building. Mwen Malbougra m ap fè 3 kabès, sa vle di m ap bwè soup pa m nan, nan bòl, nan kwi epi nan bonm mwen. Yon moun ki pa la, sa e nan mouda w, radòt! Depi w pa la, w ap pèdi goudyòl ou pou letan e pou letènite wi frè m. Ann ale non, radòt dèdòt! Ay fout malpougra lage m ou mèt ale pou kò w ap vin di ann ale a, ann ale a, fè w tou pou kò w e soup joumou pral ou wè bòl pa m gentan mare nan ren m, ou wè mwen menm m ap debake avèk 2 bout doum. Jou sa, dimanch k ap premye janvye a, ou panse se sèl ou menm ki ta pral bwè soup. M te fout konn randevou a, Asba te gentan bay tout enfòmasyon an, ni sou tele, ni sou radyo, ni sou televizyon, wi li te gentan bay li. Tande malpougra, pa fout ranse avè m tande, gen granmoun ki nonm tande. Ou genlè pa wè kiyès ki devan w la malpougra, se papa zen tande. Se papa zen ki devan w lan. Pa ranse avè m. Dimanch premye janvye, n ap tann tout moun nan Willful Building nan. Nan Wyful Building nan, n ap tann tout moun. Vin bwè soup joumou nou. Vin bwè soup joumou nou nan bouch nou. Vin fè m gate sanm la. Azma la pou 2090. Frape yo jouk nan zo. Yes! I'm Azma Association of Saint Martin. Uh-uh. Epi ay. Vin bwè soup nou tande.